E salut tout moun, byenvni sou chanèl YouTube Joseph Live la. Jodi ankò nou kontan pou n ansanm avèk ou kote nou pral pataje anpil anpil enfòmasyon ansanm avèk ou e konsènan dosye Meksik la, mèdam mèsye. Jodi a la, nou pral pataje enfòmasyon ansanm avèk ou konsènan dosye bato a. Nou konnen e otorite nan peyi Kolonbi ansanm avèk peyi Panama fè yon reyinyon kote ke yo t ap antann yo pou yo wè kòman yo te kapab rezoud pwoblèm e imigratwa donk k ap frape pòt yo chak jou. Vrèman, e paske nou konnen gen anpil anpil moun k ap tann kisa k soti nan kesyon reyinyon sa, kòman sa ap fini, èske y ap mete bato a e tout bon vrèman, e gen anpil moun k ap poze kesyon sa. Ebyen jodi a la nou pral reponn e yon kantite pou ou pa rapò a enfòmasyon ke n gen nan men nou la, nou pral pataje ansanm avèk ou konsènan dosye bato a. Mèdam, mèsye, deja n ap di w e si te pou la premyè fwa ou rive sou chanèl YouTube sa, pa bliye abòne donk pou kapab toujou genyen e bon jan enfòmasyon ansanm avèk nou, mèdam, mèsye. Jan tout konnen l, otorite nan peyi Panama ansanm avèk otorite nan peyi Kolonbi, donk, te reyini ansanm pou yo te kapab jwenn yon sòti de kriz pa rapò a kantite imigran k ap frape pòt yo chak jou, mèdam, mèsye. Ebyen la, e konsènan rankont sa, bagay yo pa twò twò soti byen an favè imigran yo, paske peyi Panama kanpe an bout fè. Se vre otorite nan peyi Kolonbi, sitou majistra ki nan zòn Nikokli a gen volonte pou li kapab mete yon bato ki kapab transpòte imigran yo de Kolonbi a Panama. Ebyen, otorite nan peyi Panama yo di, donk, pa rapò a kantite imigran donk y ap resevwa, yo pa gen sant dakèy pou yo kapab resevwa kantite de imigran sa yo vrèman. Donk, se sa fè yo pa vrèman rantre nan lojik e pou yo mete bato a. Men, otorite nan peyi Kolonbi, sitou nan zòn Nikokli, mete yon bato, donk ki kapab e transpòte prè de 5 a 600 imigran pa jou, donk ki ta renmen rive sou fwontyè Panama. Men, yo p ap mete imigran sa yo dirèk sou fwontyè Panama, donk y ap mete yo avan, gen yon ti mache w ap fè, donk anviwon yon jou konsa, donk avan menm ou rive sou fwontyè Panama. Donk, paske otorite nan peyi Panama yo, donk pa vrèman apresye pou yo kapab antann yo pou yo kapab pèmèt bato a rive vrèman sou fwontyè Panama, paske otorite nan peyi Panama yo di yo gen anpil anpil imigran y ap resevwa, plis yo pa gen sant dakèy pou yo resevwa imigran yo, donk se youn nan rezon ki fè ke yo pa bay posiblite a vrèman pou bato a rive nan zòn sa, mèdam, mèsye. Epi tou, lòt enfòmasyon n ap pataje ansanm avèk ou, se pa rapò a otorite nan peyi Kolonbi k ap poze tèt yo yon kantite de kesyon. Poukisa gen yon kantite imigran ayisyen, oke, ki gen 7 an, 6 an nan peyi Brezil oubyen peyi Chili, k ap kite peyi sa yo, donk pou yo kapab retounen e al imigre nan yon lòt peyi ankò? Donk, se te yon bagay ki vrèman atire atansyon otorite yo nan peyi Kolonbi. Epi y ap poze tèt yo kesyon, kisa k pouse imigran ayisyen yo, prè de 70 pousan imigran ki rive sou fwontyè Kolonbi a, donk se imigran ki soti ann Ayiti, sa vle di se imigran ayisyen. Donk, si imigran sa yo gen 7 an, 6 an ap t ap imigre nan yon peyi, pou ki rezon donk yo kite peyi a e pou yo kapab antre e ale nan yon lòt peyi pou y al imigre ankò? Vrèman, sa atire atansyon otorite nan peyi Kolonbi. Donk, se youn nan rezon ki fè ke donk yo met tèt ansanm la. Otorite nan peyi Kolonbi, note byen, otorite nan peyi Kolonbi met tèt ansanm la pou yo wè si yo kapab ede imigran yo. Kòm nou konnen peyi Lèzetazini se grann pwisans pa rapò avèk dè presyon ke administrasyon Biden nan gen sou tèt li, plis ou konnen e prezidan e kolonbyen an e Ivan Duque se yon prezidan donk ki pa two two rantre nan lojik e ede. Donk se li menm ki yon ti jan e pase avèk otorite transpò nan peyi Kolonbi ki bay ti pwoblèm kote ke dèfwa moun yo konn bezwen pran bis yo pa kapab jwenn posiblite pou yo pran l paske otorite yo vrèman yon ti jan strik e pa rapò ak kantite imigran k ap rive sou fwontyè la. Donk y ap bat pou yo wè si yo kapab ratresi kantite imigran e k ap rive sou fwontyè la chak jou. Donk se youn nan rezon ki fè ke gen anpil anpil moun pandan semèn sa nou konnen ki soufri nan wout la e malerezman gen yon jèn dam ayisyèn e ki te ansent 7 mwa li mouri nan wout la tou e nan peyi Kolonbi. Donk e nan zòn Kali, li t ap travèse pou l te kapab rive nan zòn Nikokli, malerezman e dam sa, e jèn ayisyèn sa mouri e nan wout la, mèdam mesye. Vrèman, se konsa, a vle di la a, e gen posiblite toujou, donk pou yon moun kapab rantre nan peyi Kolonbi, men sèl sa m ap di nou, yon moun ki pran desizyon pou pran wout la, tande byen sa m pral di a, si tankou w ap soti nan peyi Brezil, w ap soti nan peyi Chili, si ke ou pa gen kòb ase nan men w, pa pran wout la. Ok, bat pou wè si w kapab fon ti tann toujou pou sanble bon kòb nan men w, ok, donk pou kapab pran wout la, paske e daprè enfòmasyon ke nou genyen, dèfwa gen anpil moun ki konn di, a m gen 1500 dola m a prale, lè moun nan rive. Kolonbi, kòb sa gentan kraze nan men l paske gen anpil anpil pakou e moun yo fè vrèman e chèche yon jan pou nou gen ti kòb nan men nou, sitou si nou an plizyè oubyen nou an fanmi. Donk toujou fon jan la pou nou ka gen kòb nan men nou pou nou kapab pwoteje tèt nou nan wout la paske a la minit ke ou kite peyi kote wap viv la donk ou pa gen pèsòn moun ki pral voye kòb pou ou, se youn nan rezon ki fè ke ou sipoze non sèlman gen kòb sere yon kote donk pou moun yo kapab voye pou ou epi tou fòk ou gen kòb nan men w pou kapab kontinye wout la paske dosye wout sa la pou le moman li merite anpil kòb. Ou te di kenpòt ti kòb ke ou te gen ou te kapab fè wout la, men pou le moman bagay yo yon ti jan konplike pa rapò a Kolonbi, donk vrèman otorite nan peyi Kolonbi, e m pap pale de zòn Nikokli non, m ap pale de teritwa kolonbyen an, donk e vrèman e yon ti jan difisil pou imigran yo travèse paske vrèman otorite e transpò e nan peyi Kolonbi donk pran de desizyon kote ke yo egzije imigran yo donk gen de dokiman donk yo kapab pèmèt yo transpòte nan bis vrèman e gen ti pwoblèm, sa pa vle di ke yo pa kite moun yo pase, se youn nan rezon ki fè ke w ap bezwen kòb pou w kapab fè wout la, w ap bezwen bon ti kòb nan men w donk pou w kapab ogmante, pou w kapab fè wout la paske gen anpil anpil ayisyen nou tande k ap plenyen e konsènan dosye sa paske bis pa vle pote yo, machin pa vle pote yo vrèman e gen ti difikilte donk nou panse ke ou menm ki t ap tande nou la donk ou kapab toujou fon jan donk pou w kapab jere pòch ou lè ke w ap pran wout la mèdam mesye jan nou di l e otorite nan peyi Kolonbi vrèman e nan zòn Nikokli vrèman vle ede imigran yo transpòte yo nan zòn Panama, men otorite nan peyi Panama donk di yo pa gen sant dakèy vrèman pou yo kapab resevwa prè de 1500 a 2000 imigran pa jou, se youn nan rezon ki fè yo redwi kantite imigran donk y ap bay posiblite donk pou kapab rive sou fwontyè Panama donk prè de 600 a 500 imigran donk se sa jounal la rapòte mèdam mesye. Se te vrèman enpòtan pou m te pataje videyo sa ansanm avèk nou e vrèman nan medite sou sa ke m di yo kesyon sa ok. Mèsi paske n te pran san w e tan pou te gade videyo sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube sa, n ap tounen nan lòt videyo, n ale tchaw tchaw.